Oh, Dayè Sandberg. Ki mak telefòn sa ye? Oh, oh. Yo, sa mwen, man. Ou pa iPhone? iPhone, wi, man. iPhone dènye modèl la. Ou konnen tout bon, se nan menm bou, monchè. Ou konn sa. Ou konn tout bon, nan menm bou, monchè. Yo, sa ka achte 3 ti sak diri nan moman sa, papa. 3 ti sak diri, sa ka kraze yon makèt, menm. Tout grangou, man. Gade kanak nan men. La, mesye, pa pale sou telefòn mwen, tande, a vle di sèl mwen ki gen nan peyi a. Gad sèl nan men mi sa pou E pa mwen ki fè w pa woule iPhone, papa, tande, mwen. Manman lòdò, papa, mwen di sa m bezwen ankò. M sipoze woule l, men pa egri de mwen, papa. Ou konn sa m ap di w la. Wi, men, pa egri de mwen, mon. Pa egri de mwen, lè w wè m ap byen pase, e pa vòlè m vòlè, men. Sa se lajan manman m, papa m ki mete l la, men. Ou konn sa m ap di w. W ap jwenn rezilta, tande. Ap voye pran lanmò, tande, men. Sa misye frekan, misye ap voye, lepè, ou pa poze w menm non, papa. Ap voye pran lanmò. Bon, ok, men pa gen pwoblèm, kòm w ap voye pran, m ap tann ou. Ou konn Ayiti e sa l ye ase, men. Anmwe! Hey, sa pa kite m, wi. Antre lakay ou, antre lakay ou! Antre lakay ou, gason, bagay yo pa bon menm, antre lakay ou. Sa k pase m ap kouri depi sot anlè. E pou sot fè? Ou bagay yo pa bon, gason mwen. Ou peyi sa tonnè kraze la fòm kite l. Sa son bagay reskalamadi m pa ka sipòte. Bon, sa peyi a genyen menm depoze. Ou bagay yo pa bon mesye. Sa k gen? Ou, sa w konnen ki gen gason mwen? E dife yo fout nan recho lakay la wi. Kisa? Kisa misye di la menm? Mesye, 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 mesye. Non, pa fè sa.